Byenveni ankò guys nan Ann Al Manje, jodi an nou nan Le Cap Restaurant avèk Boss Bell. Vin avè m. Ok guys, jan m te di nou talè an, nou avèk Boss Benz nan Le Cap Restaurant, jan n ap gade nou la. Nou pral manje, nou pral byen pale yon pakèt dosye, yon pakèt bagay, sitou se Boss Benz alò. Se Boss Benz nou genyen, m pa konnen Boss Benz, èske ou vle salye moun yo, di moun kiyès ou ye? Bon, nòmalman Kervin, m salye w, m ap salye chak moun ki ap gade m la. E pa bliye ke jounen jodi a m la nan New York City. Se yon privilèj paske se Le Cap Restaurant, se sponsor m, sa fè 1 an, yè yo t ap fete 1 an yo, donk ou ka gade wè dekò la. Epi sa k fè m plezi se ke lè w te ekri m epi m te nan vil la, m di petèt Bondye te vle pou mwen rankontre avèk ou. Epi sa k terib la ankò se ke lè w envite m ou di manje, epi m la m gentan wè se Le Cap li ye. Sa vle di ke m swete yon moun k ap gade la si w poko fè eksperyans nan restoran sa a, manje yo bon. E fò m di w, talè nou pral wè chèf li. Bon, m pa konn si Claudy e chèf li ye, men m konn se mwen ki fè manje, wè. Chèf la di li dwa mete bouyi tou, ou konprann, men m pa konnen. Antouka. Claudy se t ap di yon pakèt bèl bagay de Le Cap talè a. Pa kwè misye non, se mwen ki pou pale. Pa kwè l non. Donk, sa fè plezi. Non pa m se Jean Michel Benz Boss Benz. Se jounen jodi a m kontan pou m nan New York City, pou mwen nan Ann Al Manje. E fò m di w ke depi maten m poko manje, e m pran Bondye kòm temwen, m se sa k fè m pral byen manje la a. E gen yon ti mizik ki di ba l yon byè. M ta renmen pran yon byè avan m manje. Yon ti mizik? Non, e pa mizik non, byè non, ba l pou m bwè, yon ti byè menm m anvi bwè la. Ebyen nou pral wè, nou pral chita, nou pral order manje nou, n ap fin order manje nou, epi n ap tounen trè byento pou n wè kisa Boss Ben chwazi pou l manje nan Le Cap Restaurant, kisa m chwazi manje nan Le Cap Restaurant. E bon, e meni an, fò ta li meni an tou, paske la. Nou gen meni an devan tout bon. Sorry, Boss Benz, nou gen meni an. Men ou vle m li l oswa w ap li l? Go ahead, li l. An anglè li, se ou ki ta pou li l. M ap li, ou konn sa n pral fè la a? W ap li anglè, m ap li kreyòl la oswa fransè a. Montre m anglè. M poko anglè non la. Ann ale la. Ann ale. Oh, turkey. E se Ben, ann ale. Nou ka kenbe l konsa. Paske lè w nan Le Cap Restaurant, pa bliye, ayayay, telefòn sa sanble pa moun al manje la, non. Non, nou gen twòp telefòn. Lè w nan Le Cap Restaurant, e ba yo, si w pa pale anglè, ou ka jwenn pa ann ale. Oh, nou gen tradik. Wi, tradiksyon, tout bagay nèt, tout sa w vle. Ok, nou gen fried pork. E griyo. Nou gen fried chicken. E poulè. Fried goat. Taso. Fried fish. E pwason fri. Nou gen meatball. O boulèt. Vegetable. Legim. Seafood vegetables. E sa yo pa tradui l pou yo, men sa se, m pa konnen, fruits de mer. Ok, nou gen conch. E se sa yo rele lanbi an. An pasan, ou deja jwenn anglè. E pa tout animatris ki pale anglè. Men moun nan la bay, wi, ann ale. Nou gen shrimp. E krevis. Nou gen milous, I think. Milou special black rice. Oh, ok. Milou special black rice. Oh, sa se non. E men, manmi la, e manmi nan meni an tou. Wi. Ann ale. Nou gen Milou's BBQ wings. Oh, e gen ankò. E mwen pa di yo pri an tou, pri an. Non, se pa, si m manke pri la, moun ap kouri vin la. Se ti bagay la. Epi nou, hein. Nou gen fritay, taso, tout bagay yo la, bon. Antouka, fò m di moun yo nòmalman, e bon bagay, bon bagay. Bon bagay. Vin vizite Le Cap epi n ap wè tout rès bagay yo. Paske si n kòmanse li meni an, nou p ap fini. Vwala. E m ap ba w 100 dola. Ou konnen si te fèt Le Cap? 100 dola, si w ban m adrès Le Cap la la. Oh my God! Anmwey! Bon, ou pèdi l, ou pèdi l. Ban m di moun yo adrès la, ou pèdi l. Gade, 100 dola. E moun t ap ba w li. 100 dola US, wi. E adrès la se 228 10 C Merrick Boulevard. 229, wè li, ah, m ta wè, ah, tout sa, m moutre w ou pa wè l. 229-10 C Merrick Boulevard, men m di l ansanm nou. Ok, 219. 29, wi, wè la, menm la ankò, oh, non. 229 10 C Merrick Boulevard, Laurelton, New York, 11413. Pou moun ki pa pale kreyòl. An anglè, ou kenbe m nan 114, m pa ka di sa an anglè. Ann ale, bay adrès la, bay adrès la. W ap di l an anglè, m ap di l an fransè. Monchè. Ok. Nimewo Le Cap se 718 718 413 e 413 13 20 2019. 2019. 2019. Ebyen, gon lòt. Nou gon lòt ankò ki se 718 E 718 413 E 413 21 37. 20, 2021 37. Hein? Tèt chaje. But nou ta konnen ke bagay nèt. But n ap mete adrès restoran avèk enfòmasyon restoran nan description box lan. So, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm si nou pa tande tout bagay. So, èske ou wè sa w vle manje, Bòs Clemens? E, bon, sa m vle manje la, m ta renmen manje yon bagay m poko janm manje, men m si tèlman grangou la. E, kisa m ta jwenn la pou. Bon! Manmi di pou m eseye barbecue chicken nan, men pa bagay ki pral pran anpil tan. Enben ok, m ap eseye sa. Ou menm, kisa pou l ta eseye la, manmi? Wi, manmi. Kisa pou l ta eseye li menm, manmi? Manmi, pou li, kisa pou l ta eseye, manmi? Pou li menm, fè l eseye meal black rice la. Men li pa ka manje l konsa, rice. Ah, li vin avèk lòt bagay. Li pa bezwen anyen pou li. Li pa bezwen anyen. Wow! Ah. Enben, nòmalman, enben, Glody vin pran òdè a nan men nou la. E, bon la, epi. E se yon diri ki fèt ak djondjon. Men, e jis diri y ap bay? Djondjon vegetable epi Se yon diri ki fèt. Enben, vin, vin. Jan diri sa fèt la, ou pa bezwen anyen pou manje l. Anyen pou manje l. Li tou gòl. Li tou gòl. Sa vle di, kisa w ap pran? Ok, m ap eseye Milou's Special Black Rice lan. Epi Boss Benz ap pran Milou's BBQ Wing. BBQ Wings avèk anpil piman. E sa nou chwazi de bèl, de bèl bagay. De bon bagay la. Ebyen, konn sa n ap fè la, mwen menm sa m bezwen an, nou bezwen yon, mwen menm m ap pran yon byè. Ou menm kisa w ap pran? M ap pran yon bagay ji pou m bwè. Bon, nou gen, nan ji la, nou wè nou gen grenadya natirèl. Mwen, m ta pran. Tout bagay nou gen la nèt se natirèl. M ta pran grenadya, men, si m pa pran grenadya, m pral dòmi pou kò m tankou patnè a. Kòman li, ou pral dòmi kwaze. Non, non, men, Bènis, m pral konsa la, li p ap bon mwen, ou konprann? M pa, men, ban m byè pou m kòmanse. Ou ka pran grenadya san lanbi a, paske lanbi a fè w pi kwaze. Epi m ap eseye byè a toujou, epi apre sa, l ap pran grenadya. L ap pran, ah, men pa gen pwoblèm. Epi si w pran grenadya, ou pa gen pwoblèm. Bon, m ap bay nimewo telefòn Le Cap. Non, non, telefòn pa w al wè. Pa gen pwoblèm. Le Cap ap ka vini, Le Cap stab kote li. Li stab li la. Epi m ap bay nimewo telefòn mwen, si toutfwa bagay la deranje w, pou n konnen pou n ka fè 911. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi. So, nou ap al pran yon break, n ap tounen lè nou gen manje a devan nou pou n ka kòmanse entèvyou an nòmalman, epi pou nou wè sa Boss Benz gen nan djakout li. Men avan w pran break la, kòman w santi w la jiska mentnan? Ou anfòm avè m? Oparavan m te cho, men Boss Benz, Ou te cho, ou te. On pwofesyonèl li ye, li fè m santi m nan menm mòd la avè l tou. So m apresye sa. Epi fò m tou di moun yo avan w pran poz la, m ta renmen fè moun yo konprann ke m panse, ki laj ou? M gen 24 an. 24 an, wè. Ou toujou ap byen, pa gen pwoblèm. 24 an, m panse li enpòtan pou lòt animatè, lòt moun ki pwofesyonèl nan domèn yo, lòt nèg ki koni yo, bay jèn sa yo chans yo. Gen de moun konnen w ap rele la, ou menm si w pa di m sa, gen de moun w ap kontakte, w ekri yo p ap reponn. Oh no. E m panse ke li trè enpòtan, paske jounen jodi a mwen menm lè m mwen Boss Benz lè m te gen 24 an, m pa t ko gen chans moun te ban m chans sa. Mwen m panse ke se yon onè pou mwen pou m vin chita la a, gen kesyon w pral poze m, petèt ki pral enspire yon jèn, pou ou menm tou, men m panse ti mesye yo t la ki ap filme, m gentan ba yo de twa konsèy. M panse yo di w yon benediksyon se yon benediksyon se lè w ka pataje l. Si Boss Benz gen limyè sou li, li kenbe limyè a pou li, li pa benediksyon. Vwala poukwa jounen jodi an la, e sa fè m plezi mwen menm, m pral byen manje avè w la. Oh, sa m byen pale wi. M pral byen manje avè w la. Wè jan m di pawòl la, m pral byen manje avè w la. Nou pral byen manje. Nou pral byen manje. Epi nou al manje alò. Nou al manje epi nou pral enspire lajenès ayisyèn. So, n ap wè talè. Nou tounen, manje an pare, ou pare Boss Benz? Oh! Dat m grangou la ou mande si m pare. Bon, e menm si yo pa ban n sponsor, men moun sa yo k ap gade, mèt konpayi sa yo ki an Ayiti, ede jèn sa yo. Petèt, bon, se si ke n gen pitit, pitit kòmsi ki nan, bon, pitit ki gentan fè pitit sa yo, paske lè jèn yo kòmsi ap fè travay sa yo, menm jan Le Cap kounye a ouvri bra yo, pou yo ankouraje yo, paske, wè, fò yo fè sa tou. M pare. Nou pare. Nou pral manje. Bon, men Claude ap vini. Nou pral manje. Konnen m se fanm, depi mwen manje, mwen ti jan danse. Bon bagay. E sa, mesye, mwen la fè m siy. Non, li pa t ap ka konsa, non, ann ale, non, mwen, sa e pou mwen. Ou mèt pran pa w la. Tou lè manje a fè m siy. Oh! Yo gen rezon yo te di bagay la jan l te ye a. Enben, Claudy, mèsi anpil frè m. Non, se pa gen pwoblèm. Bon, nòmalman la, e. Manje sa, kon jan nèg la konn di a, li ka fè nenpòt blan pale kreyòl. Manje sa ka fè nenpòt blan pale kreyòl. Ann al manje, n ap manje kounye a, pa al nan kò nou. Mwen menm, yo, ban m di moun yon bagay, ou dakò m di sa? Lontan, lè pa t ko gen entènèt, pa t ko gen Facebook, pa t ko gen Snapchat, yo di konsa, avan w kòmanse manje, mezanmi, sa m pral di a se yon blag li ye, pa di Bòs Ben di moun kenbe l non. Manmi w ap tande m wi. Manmi an pasan, felisitasyon. Claudy, mèsi anpil. E poto te pa ou te nan kwizin nan. Pa gen pwoblèm. Lontan, lè pa t ko gen Snapchat, Facebook, Instagram, avan w manje, ou priye. Nou priye. Wi, a m mal di bagay la. Men kounye a, kisa w fè avan w manje? Nou fè foto. A wè, li menm mal di Jezi. Bon, antouka, m te vle di kisa nou fè, antouka. E men n ap fè foto, mwen se nou k ap restoran. M ap fè Snapchat. Nou pral fè, nou pral manje, nou pral fè foto, epi nou pral montre w manje yo. So, ou ka ban nou yon ti close up avèk manje yo. Manje. Pandan n ap fè snap nou nan Le Cap. Sèl animatè ayisyen ki nan ann al manje epi k ap byen manje. Fò yo, wi, Karine. Telefòn ou pa pou start? E sa, e, but m pral fè. W ap bay. Men pa gen pwoblèm, fò m di moun yo, nòmalman, lè m fè snap la, tou m montre tèt mwen. E, nou nan Le Cap Restaurant, sa fè 1 an. 1 an, 1 an, epi nou ann al manje. Nan Queens, New York. Bon bagay. So, mèt, men fò n fè yon priyè kanmenm. Fò n fè yon ti priyè. Ok, Boss Benz vle priye. Boss Benz santi fò l priye. Boss Benz vle priye oswa w ap priye? Kounye a w ap tou antrave la, m pou m priye bay pou moun yo la wi. Oh, ou kòmanse konvèsasyon an, nou wè sa w gen. Ou cho, bon. Alò m te di nou vle wè sa w gen nan djakout ou, so ban nou yon ti priyè trè kout, trè senp. Paske nou Jezi, Mari, Jozèf! Bon, nòmalman poukisa m te al nan bagay sa? Bon. Seyè, nan moman sa a, n ap di w mèsi dèske w ban n chans nou ankò vivan, malgre tout bagay ki pase, malgre kowona, kiyès nou ye pou nou vivan? Ou ban nou chans jounen jodi a pou nou chita nan ann al manje. Epi, sa fè n sonje lè disip ou konn ap manje avè w. E menm si nou pa 12, mwen menm ak Karine la, nou 2. E n ap di w mèsi dèske w bay chans nan restoran sa, Le Cap Restaurant, sa fè 1 an. E n ap di w mèsi pou sa paske se yon restoran ayisyen. E erezman pou nou, nou gen restoran ayisyen sa a, men sinon se nan yon restoran etranje nou t ap ye. Vwala poukwa li enpòtan pou nou di w mèsi pou sa, paske tout sa ki fèt nan kominote a avèk ayisyen parèy nou, li enpòtan. N ap di w mèsi, beni chak moun k ap gade n la, ki yo p ap ka manje avè nou, men nou n ap manje pou yo o non de Jezi. E beni kameramann yo, mesye, e ke Bondye beni nou. E amèn. Amèn. Bèl priyè. M byen priye. Bèl priyè. M te ka pastè. Sa nou prese. Bèl priyè. Nou beni. Manje an beni, mèsi. So, n ap antre trè rapidly. Alò, tout moun deja konn Boss Benz, kiyès ki Boss Benz. Men mwen menm Boss Benz, m vle w entwodui Boss Benz a nou menm. Entwodui nou de Boss Benz, epi ki wòl Boss Benz jwe nan kominote ayisyen, ayisyèn nou an. E men sa, e manje a, pandan m ap manje m ap fè sa? Ou kapab, wi. Men fò m di w manmi, manmi ban m bagay la pwoblèm la, paske avèk fouchèt la ou pral manje zèl de poulet, se yon bagay m renmen anpil. Men m pral di moun yo eskize m si m ap pral pran nan men. Lè m te an Ayiti, bon kote m te konn jwenn fouchèt sa yo. Nou vin manje ou lakay ou, ou mennen m lakay ou nan Le Cap, so, pa bon. Bon, nòmalman, m ap salye chak moun ankò k ap gade. E nou nan Le Cap Restaurant, sa fè 1 an depi yo egziste. Boss Benz, kiyès Boss Benz ye? Boss Benz se yon jenn ti gason ki Latibonit andeyò. E m toujou fyè pou m di Latibonit andeyò paske. E la m soti, wi. Nan ki zòn ou soti? Gwo Mòn. Ah, fanm Gwo Mòn. Sa vle di moun Latibonit, sa vle di de moun Latibonit ki la, pa gen diri alalo, m di w, restoran fè bon bagay, se w la tou. Se sèl restoran ayisyen. Kòmsi moun yo sot Okap, yo fè tout kalite manje nèt. E nòmalman, m fèt Latibonit. Ou konn sa k fè m kontan jounen jodi a m ap gade mwen menm kounye a. M te avèk, m te lakay kouzin mwen an, e m te di kouzin mwen an, e West Palm Beach, sa gen 2 jou. M di l, gade kounye a, gade pwason w ap fè pou mwen, epi m ap di, m t ap pale ak Claudy, lè yo ap fè tikè pou mwen pou m vin la, vin nan fèt Le Cap, epi m di, m di, demen m pral New York wi. Pou mwen, m di, kyèt mesye, gade mwen kounye a ka kanpe m ap di m pral New York. Imajine w gon lè papa m te kanpe, papa m di, avyon ap pase anlè a tou piti nan fenèt, papa m di, m ap monte nou kanmenm. Jounen jodi a, sa vle di jis pou m di w ke bagay yo pa t bon. M fèt Latibonit, kiyès pou m ta ye pou jounen jodi a pou m ta chita New York City, nan yon bèl restoran konsa, m ap manje bèl manje sa a. Sa vle di se yon nèg m fyè lè m di m soti andeyò. Lè m di bagay yo pa t bon, se paske m pa janm bliye dèfwa lè manman m al nan mache, se leswa, kòm di nevè, uitè diswa, e lè sa a l vini l ap met pwa nan dife pou l al fè manje. Sa vle di ke se bagay sa yo ki fè m motive, vwala poukwa jounen jodi a m ka apresye sa. Pitit pa m p ap menm konprann sa m ap di l nan la li menm. Paske l leve la, lè l ap ouvè televizyon an, dèfwa se ak kwis poul l ap ouvè l, li bliye remòt kontwòl la bò kote l. M pa konn si w konprann non. Sa vle di ke, jis pou m di w ke Boss Ben se yon nèg andeyò, Boss Ben se yon nèg ki kwè nan pozitivite, epi mwen m kwè nan ede moun, e jounen jodi an se sa, epi bagay yo pa t bon men nou pa ka plenyen. Bon kounye a m ka pati lè m vle. Kounye a ki wòl ou jwe nan sosyete nou an la, Boss Ben? Bon, wòl m jwe nan sosyete sa a se. Paske non w lou, m pa konn si w konn sa. Bon, e n ap di mèsi Bondye si se sa. E nou konnen ke nou pa janm satisfè. N ap travay men youn nan bagay ki fè m plezi se lè m leve le maten epi gen yon ti jèn ki ekri m yon mesaj ki di Boss Ben, akoz de ou menn, m pa dekouraje akoz de ou menn. Dèfwa m konn leve m pa gen anyen pou m manje paske w toujou di si yo fè l nou ka fè l tou. Paske gen de moun ki fin gen kòb la oswa gen de moun ki fin rive nan yon level, li renmen gad moun anba. Li toujou, li p ap janm di kote l sòti. E m vle di moun sa yo jounen jodi an, si ou menm bagay yo pa t bon pou ou, e yo vin bon, epi kounye a ou pèdi sa, yo pral pran l tounen yon jouman pou ou. Vwala poukwa mwen, m panse wòl mwen Bondye voye m pou jwe, pa m di m trè espirityèl. Paske m se yon moun la m gen dwa gade w, si ou wè koneksyon m, egzanp m ap ba w kòm nou la nan Lekap, m ap di sa avèk Lekap, se paske lè m kwaze avèk de moun sa yo, se moun ki bay moun valè. Se moun kòmsi, m sonje manman m, paske nou leve nan Latibonit la, nan zòn kote n te leve a, gen, yo rele moun son bouda anmè. Moun nan vin nan misyon, yo rele yo bouda anmè, ou konnen se yon fason de pale. Moun nan vin nan misyon epi di, ah, ba yo bon moun al tou rete. Nou ba yo kay pou rete, nou ba yo manje, nou menm ba yo jwenn fanm epi yo tou fòme yon fanmi. Se kòmsi lè m gade, m ap gade manman m, manman m toujou di manje pa gen mèt. M pa konn si w konprann non. E sa fè kòmsi koneksyon sa lè m di m trè espirityèl. E m panse wòl mwen nan sosyete sa se kòmsi, sosyete sa Bondye kreye m pou m motive moun epi pou m fè moun konnen ke, paske gen anpil paran ki leve k ap rabese pitit yo, k ap di yo p ap anyen, gade vòlè, gaspiye tèl. Men Bondye vle fè w konprann ke jounen jodi a, si Boss Benz li moun ke l ye a, sa vle di si w fè l, si l fè l, si yo fè l, nou ka fè l tou. Waaw, rezon k fè m mande w sa, sou entènèt lan, depi w la, lè w lage videyo yo, anpil moun panse ke, ou wè jan w di w la pou bay konsèy, yon pakèt moun ka tèks ou, yon moun ka tèks ou nan maten, di w se akoz de ou menm yo pa give up. Men èske w konn li kòmantè anba videyo yo pou wè jan moun yo kòmsi y ap di, Boss Benz, kiyès ou panse w ye? Poukisa w panse w ka bay opinyon sa, nèg sa A yo di sa tou? Di m toujou, di m pandan m ap manje a, di m sa yo di, ban m lis la. Pa bliye ke nou nan Le Cap Restaurant. Nèg sa Kòmsi lè w ap bay opinyon, w ap bay ide w, kòmsi w ta wè yon bagay fèt la nan moman epi menm ou monte, epi menm ou di entèl entèl pa t sipoze parèt konsa, entèl entèl pa t sipoze abiye konsa. Si w entèl entèl, poukisa se konsa w prezante tèt ou? Yo pa bon vre. Anpil moun, anpil moun panse kiyès Boss Benz panse li ye? Se pou sa m mande w ki wòl ou jwe nan sosyete an. So ou ka reponn avèk moun sa yo, ou ka di moun yo, ou ka toujou di moun yo pou ki rezon ou toujou aji konsa. Text me. Men ou mèt pale wi. Yeah, go ahead. Ou ka toujou di moun yo ki wòl ou e pou ki rezon ou lè w monte sou entènèt lan, lè w monte sou entènèt lan w ap pale konsa, ou gon enèji konsa, w ap bay opinyon konsa, ou gon rezon pou sa paske ou gen de moun ki vrèman yo motive pa ou menm. Bon, mwen menm. So, kisa w gen pou di avèk moun sa yo kòmsi k ap rive sou ou konsa, Boss Ben? M ap di w, premyèman, e. M ap di w, mwen menm, premyèman bagay m ap di se ke, mwen menm jounen jodi a, m pa, m pa, m pa, m ap di w, premyèman m pa li kòmantè. E dezyèmman, sa w, tande byen wi, sa yon moun panse de mwen pa defini vi m mwen menm. Se si. Kòmsi w gen dwa panse sa w vle de mwen. Jan m toujou di, lè m al gad bank account mwen, pa gen yon dola k sòti, pa gen youn ki rantre. It's like, jounen jodi a, m ap manje la, gen moun k ap di, ah, gade bouch misye, men yo, ou poko manje depi maten ou menm. Men ann serye, si chak sa moun di de ou l defini vi ou. E pa sa w te di m, lè w ekri m di w, n ap jwenn, n ap rantre nan restoran Le Cap. Ou di m, èske m pale avèk moun yo? M di w se restoran m. M di w tout sa m di, y ap dakò, men pa kòm pa prensip, yè m di sa. Men se jis pou m di w ke, men moun k ap pale a la, l pa moun nan menm gen yon ti kwen, kote l rete a chaje ravèt. M pa konn si w konprann non. Epi, non men, se kòmsi, paske gen de moun dèfwa ki panse ke lefètke yo di yon bagay de mwen menm, ey, sa pa janm, pa janm yon lè, m tande y ap di, yo di m, m pa janm swiv bagay sa, o m pa ka al Kanada. Ou pa konn ki sa m gen nan pòch mwen. Sa vle di, ou menm k ap tande m la, pa kite sa moun ap di de ou. At the end of the day, èske w peye bil ou? At the end of the day, èske w ka manje? Gen de moun tou, malerezman, yo gen yon vi, yon vi tèt anba. Eskize, fò m bay motivation nan. E, gen de moun ki gen vi tèt anba, y ap tann se pou moun ki di w bo gason. Ou wè talè m t ap ba w blag, m di gade yon bèl pitit gason manman m fè. Men menm si w te di m lèd, kite m mele m. E pa sa k fè, e pa sa ki fè w moun ke w panse a. E pa bliye ke Jezi te Jezi te vin sou latè, te vin sove nou, nou klouwe l sou lakwa. Nou di tout pawòl. Jounen jodi a si n te gen Snapchat, Facebook, nou t ap fè zen. Zen pete sou Jezi. Nou t ap filme l lè l ap di Pè, Pè, padone. Epi apre sa kounye a n ap rele l Jezi. E next question, e m sanble m p ap fin manje bagay sa a non. Anyway, Boss Benz, jan w aji an, kòmsi pèsonalite sa w gen sou social media, lè w monte, se Boss Benz, ou tankou se polisye social media. Polisye w rele m wi, sa bon wi. M di ou tankou. Epi gen dezòd nan lakò, w rele polis, epi nòmal wi, 911. 911. Bravo wi, on lòt non, sèl animatè se polisye. M dakò wi. Èske se konsa w ye nan vi pèsonèl ou, lè w nan antouraj zanmi w, fanmi w, oubyen sa se yon vibe social media li ye, sa se yon vibe lè w nan medya w oblije gen bagay sa yo nèg bay moun yo? Bon, premyèman, non, pa gen pwoblèm. Premyèman, Claudy sanble t ap fout bagay moun men nou lakay nou la. Wi, n ap manje. N ap manje, n bon. Mwen m gen yon diferans ke lè Boss Benz nan televizyon nan Kanada, televizyon, m chita nan televizyon, gen yon jan m ye. Gen yon diferans lè Boss Benz sou rezo sosyo, gen yon jan l ye. Paske bri m ap fè sou rezo sosyo, m pa ka pran televizyon al fè bri sa. Se anpil moun, men gen de moun ki pa konprann sa paske non sèlman mwen menm se showbiz, m ap fè yon show e m gen yon misyon tou. Dèfwa m rete m ap gad tèt mwen, m ap tande tèt mwen, m di gèt mesye, gad sa misye ap di. I don't know. Se Men, vi, vrèman vi pèsonèl mwen, m ap di w, m ti jan, kòm m di w tou, m se yon nèg, m trè santimantal. Lè m di w santimantal la, moun ki konnen m konnen m se yon nèg, m ka kriye la tousuit. Ou p ap kwè l. Ou p ap kwè l. Jan w ye la? Woy! What? M se nèg, fanm kraze kè m plizyè fwa. Ou kriye? Non, m pa kriye, m pa kriye pou fanm. Dèfwa m konn kriye pou sa yon moun fè m. Paske moun ki konnen m konnen m gen kè alamen. So w chwazi nan ki zòn, nan ki pati pou w emosyonèl la? Non, non, m chwazi non. Paske pwoblèm ki vin poze, jan m ye a, moun nan sitèlman itilize m twòp, m vin rive yon kote, depi yon nèg parèt l ap fè bri, m okipe l, pè l pè. Wè nèg k ap bat kò l, k ap pran pòz li an, pè l pè. Sa vle di mwen menm m vin mete yon karapas sou mwen parapò avèk moun yo, paske moun yo itilize m. Menm zanmi itilize m. Konnen w pa ta konnen jan zanmi itilize m. Sa vle di kisa? E jan m ye a, se sa, m pa fake. M wè l. Se Boss Ben nan sa. So, m t ap fè rechèch mwen, paske m ap resevwa Boss Ben. So, m t al fè tout rechèch mwen. M te jwenn ou nan yon, m te jwenn ou nan yon emisyon ou t ap fè avèk Ba Marasa. Ou vle pale ankò? Wi. Ok, m te jwenn ou nan yon emisyon avèk Ba Marasa, kote ke li t ap di ou anfas yon pakèt moun, ou byen pil moun anfas ou, Ba Marasa. Ak kiyès? Ou tande m Boss Ben? Sa vè sa? Non m pa tande m t ap manje zòrèy sa. Ak kiyès? Ba Marasa. Sa moun sa yo ye? Se yon ba savon? Listen, m jwenn videyo an sou YouTube epi te gen enfòmasyon mwen menm m ap itilize nan moman avè w. Kote ke l te di anpil moun anfas ou, oubyen w anfas anpil moun, bla bla bla. So, ou menm repons ou se te ke ou pa anfas kras moun. Kote k gen fènwa, ou pote limyè. Se sa l ye. Ou se yon solèy, ou se yon limyè, epi ou se kisa? E modèl jenès la. Modèl jenès la. So nan moman la an Ayiti, jenès nou an nan yon fènwa, nan yon tou fènwa. Gen anpil ladan yo pa konn sa pou yo fè, y ap chèche yon kout viza pou yo soti, epi y ap chèche lòt fason pou yo brase, oubyen dyaspora, oubyen yo tonbe nan vye bagay ki pa bon. So ki limyè ou ka pote pou jenès lan k ap gade nou nan moman la, kòm ou se limyè nou, ou se modèl nou, ou se solèy nou, klere nou. E nòmalman, m vle pou chak moun k ap tande n la, fò n jere sa. M vle pou chak moun k ap tande n la, tande sa. Kòm ou site non moun, m p ap site non moun la. Lajenès ayisyèn, tande byen sa m pral di nou la. Gen yon bann moun ki fake. Gen yon bann nèg ki chwazi yo di yo se animatè, yo se prezantatè, ki kote yo te etidye? Gen yon bann nèg la ki sòti paran yo pase mizè, paran yo pran batiman, paran yo fè gwo vye djòb, tout djòb sal, 4 djòb pou okipe yo. Yo p ap regle anyen, sosyal sekirite yo pa janm travay on fwa nan vi yo, yo chita la ap tann yon jenn fanm ki pou ap okipe yo. Genyen ladan yo ki kite Florida, ki desann Boston, k al abite. Kòman yon jenn gason pou jounen jodi a pou Boss Ben jis deside pou yon fanm di ann pati al Boston epi m pral fè 8 mwa, sa vle di ou pa t janm gen yon kay w ap peye, ou pa t janm gen yon machin ki te sou non w, ou pa t ap regle anyen, ou pa t gen yon bil, si w te gen yon bil entènèt sou non w, ou t ap reflechi. Ou konprann? Sa vle di gen yon bann jenn gason, se yon bann pòv despri, malere nan tèt, y ap abiye pou yon pèpè met sou yo epi y ap kale kò yo. Y ap kale kò yo fè bri, at the end of the day, yo vin jalou aprè, lè yo gade aprè 15 an, 20 an, yo pa janm renmen anyen nan vi yo, yo pa janm travay, epi yo vin granmoun. Epi ou menm, lè yon nèg ou sòti andeyò, yon nèg tankou Boss Benz ki rantre Kanada, e pa fanmi m ki rantre m, m pa gen fanmi pyès Kanada. Jounen jodi a m Etazini, e pa yon fanm ki ban m rezidans. M pa janm marye nan vi m pou rezidans, menm si yon moun fè l sa se ou menm. Men pa kont jis pou moutre n ke gen de vrè modèl, gen de moun pou n swiv. Gen yon bann enpav, pa bliye ke m te toujou di sa, gen de moun ki fè yon foto solèy yo mete la. Epi n ap swiv foto a, epi n bliye vrè solèy la. Ou menm ki jèn, m toujou di l si Boss Ben sèl ou ka fè l tou. Pa kite pyès moun k ap moutre w, k ap djago nan tou, vwala poukwa yo vin djòlè. Gen anpil moun k ap plenyen lè m di Boss Benz sèl animatè ayisyen k ap woule Range Rover. E pa m rive la nan Le Cap. E pa moun yo lage yon bèl Mercedes, men kwè sa bagay la. Hein, yo te gen youn avan, li fè aksidan, moun yo di pawòl ke yo pa bezwen. M pa konn si w konprann, mwen menm m renmen wè lè ayisyen frè nou ap travay. Jounen jodi a nou mennen w nan yon bèl restoran, pa vre? Bèl bagay. Sa se modèl jenès la. Bèl bagay. M ap enjoy manje a menm paske. Ah monchè, ba ou pa kite m manje, ou fè m pale twòp. Manje a bon. Ah manje a bon, ou pa kite m manje, ou fè m pale twòp. N ap bezwen sa tou. But, ok, nan moman la, nou la, nou vrèman kalm, n ap manje, nou nan Le Cap, nou nan New York, li fè fredi. Si m di Jovenel Moïse kounya, kisa k monte nan tèt ou? Hein, fò l ale. M pa tande non. Fò l ale. Kòmsi se sèlman sa k monte nan tèt ou. Fò l ale. Fò l ale. Men se pou m kwè se 2022, non? Bon, sa la, se ou pale pawòl ou gen bezwen. Ok, bon, ki konsèy ou t ap voye pou prezidan nou an? Kòm jan Jovenel Moïse, ou bay twòp manti, men wè, wè, m tou lage l. Jovenel Moïse, ou bay pèp la twòp manti. Ou parèt yon nèg bannann, tout moun te fyè dèske w se nèg andeyò. Men m te gentan konnen ke kote yon bagay prezidan, twòp pawòl. Nou blofe pèp la twòp mesye. Li lè li tan pou nou di menm jan Etazini te gen pwoblèm yo di Lamerik avan tou, pou yo di kòmsi Ayiti avan tou. Nou bezwen dè zòm, dè fanm ki renmen Ayiti, ki pa renmen jis pou fanmi yo mitimilyonè. E pa lè w fin prezidan pou tout fanmi w tou gen kòb. Nou bezwen dè moun ki kòmsi ki ka ede Ayiti avanse. Opozisyon an tou, bann tèt anba. Nou pa wont? Sa vle di nou tout chita, nou youn ap bat avèk lòt. Si nou tout te ini nou jounen jodi an, pa t gon Jovenel Moïse ki kanpe la an chèf. Mwen pa t fini prezidan. Prezidan ou pa manje? Men wi, men wi, m ta mande l si pa nan li k ap restoran yo ta ba l manje la. Li misye fini nèt, m pa ka konprann. Se kòmsi, e sa m ap di w, menm si w gen kòb. Men, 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 imajine w, mwen, wè si w panse m, ou pa poze m kesyon poukisa m toujou fre konsa? M gen 2 ti frè m la, m pi bo gason pase yo. Paske mwen m pa, se drama free. Drama free. M pa nan strès paske epi m gen yon bon kè tou. Si jounen jodi an la, prezidan an, n ap aji mal mesye, n ap detwi peyi a. Nou pa ka bo gason, nou pa ka fre. Epi bon, m fini avè w wi. Ou fini avè m wi la. M fin foure sa k te nan djakout ou, bon bagay ou vle di nou, yon dènye mesaj kèlkonk, pale. Bon, nòmalman sa m ap di, mwen menm m ap swete lonjevite, long vi a show sa a. Ou konn poukisa m ap di w long vi, se paske e nòmalman wi, ou mèt di je le reçois, ah wi se vre. Se paske ou fè yon show avè m la a, premyèman ou pa poze m kesyon anyen pèsonèl. Ou pa poze m kesyon anyen pou moun al gade w. Ou jis vle motive moun e m swete w kontinye avèk li konsa. Paske gen anpil moun pou yo fè show pou moun gade yo fò mande w ak kapòt ou san kapòt. E a kilè w te pèdi vijinite w. Èske w te vòlè? Èske w te si w te sa? E jenès lan se sa pou nou eseye aprann. Sa di jan de show sa yo m santi m byen. Ou di ann al manje, m byen manje. E fò m di w ke n ap di yon gran mèsi avèk Le Cap Restaurant. E fò m di w jounen jodi an la sa fè yo 1 an. E yo menm y ap fete anivèsè yo. Yè m te la. Jounen jodi ankò n la e m ap di w manmi manje a byen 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 bon. E yon moun ki pa ta vle, ki poko janm ko fè eksperyans lan, fè l ou p ap regrèt. Men nou sitèlman fè m pale la, vant mwen plen. Nou m ap manje yon bon diri a djondjon ki gen shrimp, ki gen figi. Bon, ou ta di m goute diri a tou. Oh, goute non. Mezanmi, ou ta di m goute diri a, men w ap goute yon ti vyann tou. M lakay ou wi. Ou janm te wont, paske fi toujou manje nan manje moun. Ou pa bezwen, mwen men sa va tou. Fi yo toujou ap di menm sou ki mwen la. Mwen mwen ale mwen ti bagay. Oh, mwen pran bagay, mwen pran bagay. Mwen pran bagay. Oh. Men diri a, oh, li gen fèy tout bagay la. Non, sa va mande m bon ti dlo aprè. Nou fin manje, wi. Nou fin manje, rete branche pou lòt ann al manje a, paske konn se sa nou fè. Ebyen, m ap di w mèsi. Mèsi a tout ekip teknik la. E mèsi a Le Cap Restaurant. E m ap di ke jounen jodi an, bay jèn sa yo chans. Gen anpil nan nou nou echwe. Nou gen 20 tan, 25 an ap fè menm bagay la la. Lè n gade n wè l pa pase, kou nou yon ti jèn parèt, ba l chans li. Jounen jodi an si Le Cap ba w chans pou w chita la, you never know. Petèt nan 10 an, nan 15 an, nan New York City ou ka gen yon gwo gwo show. Men ou menm y ap di w, m te kontribye yon lè m te ba yo pase. Paske le pli souvan moun yo ap tann se lè moun fin make it. Se lè moun nan fin rive nan yon level. Paske gen animatè w ap rele la k p ap vini. Gen de chantè k p ap vini paske yo tann se lè limyè a fin limen. Mwen vwala poukwa m renmen moun kòmsi lè m kòmanse ou kòmanse avè m. Mwen menm jounen jodi an Boss Benz, tout kote m pase mwen m toujou bay respè a, m toujou bay love la. Lè w te ekri m, m pa t pran tan. Epi gen bann nèg, lè w ekri yo wè mesaj la. Yo wè l! Yo wè l, yo pa reponn. Yo wè l e m konnen w wè l. Wi. Epi ou menm ki wè l ou pa reponn, mande padon, epi ekri l, silvouplè pase mwen, sa pa retire anyen sou mwen. De tout fason la wè m kondwi anpil pou m vin la, nou m pran tòl, epi m wè m gen yon lòt randevou la Brooklyn, m gen 2, m gentan rate youn, e m panse li enpòtan. M swete ke ti pasaj m te fè nan emisyon sa a, l ap ede nou, epi m swete ke moun ki t ap gade la rete pozitif. Piga w janm kite moun ap vin di ke Ou pa ka fè l paske m di si yo fè l, nou menm nou ka fè l tou. Gen anpil moun ki pral pale de ou konn poukisa? Se paske yo ta renmen nan level ou. Gen moun tou ki pral fache avè w la, ki pral di ah w ap kritike w. Paske l ta renmen Boss Benz vin chita devan kamera l nan show l. Mwen menm Boss Benz pa al nan nenpòt bagay. Gen de moun la yo konnen sa. Gen yon ti mwen ki Ayiti, zen, zen radòt l ap fè. Ah Boss Benz lè ou rive ou vin nan show, nan ki show? Mwen si m al yon kote m pa ka enspire yon moun, sa m pral fè? Amen. Gen de moun ki mouri la. Ti misye pa t janm egziste non. An ou gen bèl kay sa la kounya la ou pa janm ede moun ba moun kouche yon jou ladann. An ou gen restoran sa la le cap la ou pa janm ba yon moun yon itineran manje ladann. An ou gen cho sa la ou pa janm ede yon moun anyen. An ou se pastè ou legliz kounya la ou pa janm beni moun. Mwen m se moun m pa kwè nan bay moun kòb. Mwen menm depi ou mande moun èvèm al travay. Men pa kont lè map pase map mache nan lari e m konn m konn pran plezi. Bondye met sou kèm map gade blan. Blan m konn ap wè bagay m wè blan yo defwa Bondye di m bay sa 2 dola. Pase lè m te an Ayiti m panse tout blan te rich. Epi wè wap bay blan. Pou jis kounye a gen anpil moun ki panse sa. Bon jiska mentnan men se sa k fè ti jèn yo pou ti jèn yo konn sa la. E pa tout blan ki rich gen anpil bon blan yo pi pòv pase nou. Alò si le kap ta di w bagay la tout jounen la yap vin mande manje la. Men pa kont se yon bèl bagay pou wè lè m te Ayiti. Lè map gad blan blan ap pase ap voye sirèt atè ban nou bagay nap kouri dèyè ti mwen ap mwen ap sirèt men kounya mwen menm map lonje bay bay blan. Sa di lè w di yon ti jèn ki sot andeyò sa, jounen jodi aprè 20 tan vi l ka chanje. Kwè nan tèt ou, pa fè anyen negatif pou moun. Malerezman kounya gen anpil moun yo fè nenpòt kwa. E m di sa menm moun kap vann sa yo gen kap rive toutouni. Ou gen ou gen pou ap fè sèks sou Facebook la wap wè yo tout pati yo nan pran wi yo ret toutouni. Paske yo pa gen anyen ki bon. Bon te gon surgery ki te fèt sou Facebook la avan yè. Kiyès mouri? On surgery. Ou pat wèl? Non m pa konn tout bagay. Ou wè atè la m manje la byen ta. Ok. Enben ou pa antre nan bagay si ou poko laj ou. Antouka m swete ke kòmsi ou menm se l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mèsi dèske ou te ban m chans lan epi n ap di mèsi ankò a Le Cap epi mezanmi bon show. M ap di w dènye mèsi tou Boss Benz paske se yon bagay kiltirèl n ap fè, ann al manje an, kote li gen atis ayisyen nou yo, li gen restoran nou yo, manje nou yo, tout bagay. Sitou restoran yo n ap minimize nan moman. So, Boss Benz ankò, Ou vle m ba w dènye konsèy avan w ale? Lage! M ap konsèy sa se pou show a. Lè w ekri m mwen bann anglè ap vin jwenn mwen. M di anglè, anglè. M di m panse kèk blan, ay blan ekri m tou. Paske m toujou di anglè m, se pou m rele 911 pou lè m al lopital. Si m gon pwoblèm wi. Epi yon pwoblèm mwen di la the show is ann al manje. M di ok. Depi ann al manje, pa gen kreyòl. Ou wè m te ekri w an kreyòl, right? Mwen menm konsèy m ap ba w pou show a, ou si ou fyè dèske w se ayisyèn, menm si w on nèg ap pran pòz li la, lang li lou, ekri l an kreyòl. Ou gen dwa pa ka ekri l an fransè, men kreyòl la moun ap debat ladan l. Paske gen de moun kòmsi, sa rive m tout tan. Gen de moun swa se an fransè y ap ekri m, y ap ekri m an anglè. E mwen menm m pa ba w manti, m bon an kreyòl la wi. Non pa m se Jean Jean Benz Boss Benz. Je suis And this is Ann Al Manje. Mèsi Boss Benz. N ap wè nan lòt epizòd la. Bye bye. Mèsi, bye.